ti mache, ou konprann? Oh! Ou konprann nou pral nan anba a la, men. Kanpe. Ou pa wè, cheri? Gad de bèl timoun k ap manje kann nan lari. Y ap sal bay peyi a, mesye. Non, fò m yo, mesye. Oh, bonswa, mesye. Bonswa, mesye dam. Kòman nou ye? Nou anfòm. Ah, kijan n ap sal lari a konsa? Nou pa ka, oh. Fò nou dezannwiye nou. Nou gon bagay nan men nou pou nou dezannwiye. Nou pa ka fè sa. Nou dwe ap manje kann nan, nou dwe gon ti sachè nan men nou, timoun. Kann nan dous? Wi. Li anana li ye? Men kijan nou dwe manje kann nan, timoun? Nou dwe gon ti sachè nan men nou. Yon ti sachè nan, ban m montre w kijan. Ou wè? Ha? N ap lage po a nan ti sachè, ou konprann? Ou konprann? Gad sa m ap fè a, ou konprann? Gade pou wè, cheri. Nou dwe manje kann nan ti sachè a. Lè m fin manje konsa, lage yon ti sachè ladan l, tande? Fò n kenbe l nan yon ti sachè, ou konprann?